E si Muscadin vin ap ranse betize kounya, n ap di Muscadin, monchè pa sa nou te gen avan, fout, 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 fout yo atè sou pouvwa. Non, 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 m gen tan m vin nan. Kounya nan faz sa la m di nou, m pa gen tan m pale fransè. Gon seri de lòt faz ki mande m ap fè, m ap preti dyòl mwen, men nan yon faz rive, fò m retire kostim nèg de byen an pou m met kostim malandren m sou mwen pou m pale a sanzave. Hein? Ou non Muscadin. Ou marye deja Musca e nan faz ou ye a la ou nan jem kounya la, nan jem an verite. Bon dayè se paske nou son pèp ki lach. Se paske nou son pèp ki lach. Nou te sipoze lontan deja. Muscadin m pa konn kote w ye mwen m pa bezwen pòs an Ayiti, m bezwen chanjman. Muscadin m pa konn kote w ye an verite sou vi m depi sa w wè w fè nan sid la ou ka fè l nan tout peyi an fout mwen Muscadin. Nou te sipoze lontan deja pran Muscadin, di Muscadin men peyi a nan men w, degaje w avè nou. An verite, paske nou se yon pèp ki lach. Paske lè nou wè tout sa nou eseye, anyen pa mache, nou te sipoze pa menm tann eleksyon, nou fout Muscadin sou pouvwa, epi pou nou wè kiyès k ap vin ouvè dyòl yo, vin mande. Nou pa ta fout bezwen eleksyon. Paske, sa vle di, pou nou fè tout vi nou, tout vi nou se soufrans. Kounye a, kounye a, pou nou fè tout vi nou, tout vi nou se soufrans.